Anbasadè kanadyen an, Sébastien Corbière, bonè nan maten an la, li anonse ke peyi Kanada sanksyone 2 lòt zèfèyis. Kiyès yo ye? Charles Saint Rémy alyas Kiko ki se bòfrè ansyen prezidan Michel Martelly, frè madanm li, ak ansyen depite Dèlma Tabar la, Arnel Bélizaire. Se ap lave, madam mesye, dosye jistis nan peyi a kote yo jwenn 30 jij enkonpetan nan peyi a, 30 jij, e anpil nan jij sa yo, gen ladan yo ki pa menm gen yon bout papye reto. Gen anpil nan jij sa yo ki pa menm fè nevyèm ane fondamantal. Ebyen, gen anpil nan jij sa yo tou ki nan kesyon libere bandi, finanse gang. Anpil nan jij sa yo, madam mesye, yo gen gwoup gang yo nan kidnapin, anpil zak y ap fè nan peyi Dayiti. E mwen te toujou di nou, m di nou, sistèm jidisyè a gen anpil pwoblèm nan peyi a, paske gen anpil nan jij yo, y ap travay avèk gang, anpil nan jij sa yo, se yo menm ki toujou ap libere bandi. Se poutèt sa m te toujou di lapolis, lè nou pran yon bandi, se tire bandi a, pa kite bandi a, paske si nou kite bandi a, jij pral lage l, paske gen anpil jij ki k ap travay, madam mesye, nan sistèm jidisyè a, ki nan gang, ki gen bandi yo k ap kidnape moun. Yo gentan konnen depi lapolis arete bandi sa, y ap al lage l ankò. Ebyen, dosye a pran lari, CSPJ fè travay li, m pral site non 30 jij sa yo, ebyen, yo, madam mesye, yo pa sètifye jij sa yo. E daprè enfòmasyon nou jwenn la, anpil ladan yo, dcpj sipoze rele yo paske yo nan konfyolo avèk gang nan peyi Dayiti. Ann ale! Voici la liste des magistrats non certifiés selon le procès verbal du CSPJ. Men non jij yo nan peyi a ki pa sètifye, ebyen k ap travay, ki pa menm gon bout papye, menm nevyèm ane gen anpil ladan yo ki pa fè, ebyen w wè y ap travay nan kesyon jistis nan peyi Dayiti. Ann ale! E genyen Rosevens Macena, m pral site non 30 ba ou la, make wi, 30 m pral site ba nou la, m ap site yo len apre lòt, m p ap prese pou nou tande byen. E si yon moun ta vle kopi a, m gen kopi a la, si w ta bezwen kopi a pou wè tout non yo pi byen, e apre emisyon an, lè w fin tande emisyon an, ou kapab antre an kontak avèk ekip la, ekip la ap voye l pou nou. Nou pa pwomèt ou n ap fè sa rapid, men lè nou gen yon tan, nou kapab voye l ba ou pou wè lis la. Nou menm kite nou site non yo. Genyen jij Roosevens Macena, genyen Ruth Lero, genyen Jean Michel Fortuné, Blondel Petit Frère, Lionel Jean, Legoise Avril, Pierre Michel Denis, Fredec Leny, Amos Bernardin, genyen Jean Osner Petit Papa, James Robert, Michel William Destiné, genyen Ramoncite Accimé, Maximin Pierre, Garry Orélien, ou tande Garry Orélien, menm Garry Orélien pa sètifye. Genyen Immacula Janice, genyen Merlin Toussaint, Elick Louis Jacques, David Saint Luc, genyen Bredy Fabien, Lucien Georges, Ervens Eltima, genyen Yvelt Petit Blanc, Rosevelt Zamor, Yvon Jean Noël, genyen Jesma Lucanes Sully, genyen Ikenson Edumé, genyen Jacques Lafontant. Menm Jacques Lafontant pa sètifye. Pa bliye, Jacques Lafontant, li di li pap demisyone. Pa bliye tout jij sa yo, CSPJ a mande tout nèt, se pou yo rache manyòk yo bay tè a, e gen anpil ladan yo ki sipoze al reponn kesyon lajistis, anpil ladan yo, jan m di nou, yo nan konfyolo avèk gang nan peyi Dayiti, madam, mesye. M sot site non yo ba nou la, e se yon lis ki chaje, se 30 li genyen, e gen plis pase 7 paj kote yo jwenn dosye jij sa yo, madam, mesye. Alò gen moun ki pè pale koze a, nou menm nou pale, e anpil nan jij sa yo nan konfyolo avèk gang nan peyi Dayiti. Se poutèt sa, bandi a antre nan pòt sa a, li soti nan pòt sa a, anpil jij, madam, mesye, nan gang nan peyi a, jan m di nou an tou, gen anpil nan jij sa yo, se fo papye yo gen nan men yo. Menm Jacques Lafontant ou wè k ap pale konsa a la kamarad nan, li ladan yo tou, ou konprann sa m di w? E Jacques Lafontant pa bon. E gen anpil ladan yo, yo pa konpetan, madam, mesye, pou y ap, pou yon seri de pòs yo ye nan peyi Dayiti. Jou peyi sa gen moun ladann, moun ki t al lekòl, ou chita ap gade yon seri de sanzave ki pa menm konn li, ki pa menm ka ekri non yo, w ap gade yo menm ki ap travay nan pouvwa jidisyè nan yon peyi. Mezanmi ki bagay sa mezanmi hein? Pou yon moun ap travay sou tèt jistis la, se poutèt sa wi peyi a gen ensekirite konsa. Yon moun se enterè l w ap satisfè, kisa pandan 25 an ou fè ak enterè peyi an? Kisa pandan 25 an sa yo ou fè pou sosyete an? Kisa pandan 25 an sa ou fè ki bon pou Ayiti? E se pa sèlman li menm, gen lòt, gen lòt moun ki bokou pli rezève ki p ap di konbyen tan yo pase ap travay pou blan. Men gen de seri de nèg, gen fonksyon yo okipe an Ayiti, ke w vle l, ke w pa vle l. Menm pou yon fwa l ap fè djòb blan wi. On nèg pase prezidan sena, on nèg pase prezidan chanm dè depite, on nèg pase prezidan kou de kasasyon, on nèg pase premye minis. Adje Bondye. Ebyen, bagay la se yon jwèt li ye. On peyi ou gen Etazini, Kanada vire tounen se yo menm k ap mete nan fann baskèt pou ou, ou ta vle pou yo pa pase w lòd? Ebyen ou p ap ret sou pouvwa a. Ebyen se sa nou bezwen, nou bezwen de moun ki gen karaktè andedan peyi an. Nou bezwen de seri de modèl de dirijan ki montre se enterè peyi. Gen de seri de nèg, kou yo te nan pouvwa, se te toujou enterè peyi y ap priyorize, yo montre w y ap priyorize, men anba tab lan se zafè pa yo y ap regle. Kounye a, kou sa pase mal, bagay la vin amè nan bouch yo, kounye a yo pa nan pouvwa, yo montre w se kounye a yo vle kanpe a pèp lan. Yo montre w tout sa yo t ap fè avan an, te gen moun ki t ap bare yo, te gen moun ki t ap pèsekite yo. Men jiske la kan? Kilè, de manyè veridik, kilè n ap pran peyi an oserye, kilè n ap serye avèk pwòp tèt pa nou? Paske gen de seri de nèg jounen jodi an la, mwen menm, m pa gen anyen, anyen, anyen ki pou fè m kwè de seri de politisyen atè a la. Se koz pèdi davans yo ye pou mwen. Se koz pèdi davans. E ebyen antretan, kite Kanada kontinye avèk lis sanksyone an, kite Kanada kontinye lonje lis lan, e paske nou wè Etazini menm depi lè 6 desanm Kanada te sanksyone Martelly la. On nèg vini l fè fo papye, yo fè m konnen nan dwa Gonayiv la menm. Wè dwa Gonayiv la anpil gwo chabrak, se fo diplòm y ap achte. Nan dwa Gonayiv la, anpil, anpil, anpil gwo chabrak nou wè k ap travay nan ramo jistis la nan peyi Dayiti, anpil ladan yo, yo pa menm chita sou ban lekòl. Yo achte diplòm paske yo gen lajan, yo gen mafya ki nan tèt inivèsite yo nan peyi a, madam, mesye. Ebyen sa yo, anpil nan jij sa yo, jan m di nou, anpil ladan yo, e pa tout, atansyon, anpil ladan yo, menm yon bout papye nevyèm ane yo pa genyen. Yo enkonpetan, y ap travay nan leta a, yo nan gang. Mezanmi peyi a santi, mezanmi peyi a malad nan tout sans. Hein! Ki peyi k ap aksepte bagay sa, yon seri de nèg ki pa menm al lekòl, ou wè nèg sa ap travay nan ministè jistis nan peyi Dayiti? Hein! Mezanmi kote bagay sa konn fèt mesye? Yon seri de nèg w ap, bon, kote CSPJ te ye li pa t janm fè travay sa a? Anpil ladan yo, yo te la sou Martelly, sou Jovenel Moïse, yo te la, yo pa t janm fè yo anyen. Ki gagòt sa mezanmi ki gen nan peyi a? Jacques Lafontant te komisè pripòt plizyè fwa deja. On nèg ki enkonpetan, ou wè non n site la, Ikenson Edime ankò vòlè sa a. Youn nan nèg ki te, se misye ki te moute konplo pou te tchwe prezidan. Anpil ladan yo mafya, y ap travay nan dosye jistis nan peyi Dayiti. Eske nou wè peyi sa a te kapab gen jistis? Eske nou wè peyi sa a, lè m di nou tchwe, lè m di lapolis tchwe bandi a, anpil moun ap ban m rezon? Paske bandi yo gen yon seri de jij k ap travay, y ap travay, yo se anplwaye jij yo, pou m byen di, pou w kapab konprann sa m vle di a. Ebyen m sot site non yo ba ou la, kounye a la CSPJ fè travay li, kounye a rete dcpj pou mete nèg sa yo anba kòd, Paske anpil ladan yo, yo libere anpil anpil bandi nan peyi Dayiti. Ainsi va notre chère Haïti. Vwala, an nou kontinye, madam mesye, lòt enfòmasyon k ap domine aktyalite a, ou sou chèn radyo Pale Ayiti, radyo La Voix du Peuple, ann ale. E gen nan Lagonav, nan Lagonav, e gen anpil anpil liseyen, liseyèn ki ap manifeste paske pa gen pwofesè, madam mesye, nan lise Lagonav la. Pwofesè yo pa travay, se pa sèlman nan Lagonav, lise nasyonal Delestè pa genyen pwofesè, lise Fab Jefwa Gonayiv, anpil. anpil etidyan ap manifeste, pa gen pwofesè, anpil lise nan peyi a, madam mesye, pa gen pwofesè, lekòl nasyonal pa gen pwofesè, bagay yo tris, madam mesye, nan peyi a. Gen anpil nan pwofesè yo, yo jete yo Chili, y al Brezil. E sa ki rete yo tou, yo pa vle peye yo, yo pa travay ankò. Ebyen se sa ki koz nan peyi Dayiti la, madam mesye, sistèm edikasyon an fini nan peyi a paske gen anpil pwofesè ki kite peyi a, yo pran wout raje pou yo. Gen ladan yo la kamarad ki gentan rive Meksik, gen ladan yo ki gentan antre nan peyi Etazini paske yo pa touche, yo pa ka ret nan peyi a. Nou pa konn yo. Ebyen madam mesye bagay la konplike nan peyi Dayiti. Se sa ki koz anpil anpil elèv lise nan peyi a, yo pa jwenn pwofesè, lekòl nasyonal nan peyi a pa gen pwofesè, bagay la santi di nan peyi Dayiti. An nou kontinye. Gen anpil Ayisyen konpatriyòt nou nan peyi Meksik, ebyen ki nan gwo difikilte nou kapab di, poukisa? Paske anpil nan Ayisyen sa yo rive lòtbò a, yo pa gen anyen nan men yo. Ebyen nou konnen Ayisyen konn deraje, se ti komès y ap fè, vann ti bagay nan lari a. Ebyen gad nasyonal nan peyi Meksik yo entèdi anpil Ayisyen pou yo pa vann nan lari a. Gen plis pase 200 Ayisyen yo sezi machandiz Ayisyen sa yo pandan yo t ap vann nan lari a, madam mesye, devan sou fwontyè a. Nou pral sou fwontyè a, nan yon vil ki rele Tijuana. Ebyen Ayisyen sa yo entèdi yo pou yo pa vann nan lari a. Ebyen yo di si Ayisyen sa yo bezwen vann, yo bezwen fè komès, se pou yo al anrejistre yon biznis pou yo kapab vann sa yo gen pou yo vann nan. Ebyen anpil nan Ayisyen sa yo, se sa yo konn fè ki fè yo fè ti kòb pou yo peye kay, ebyen bagay la konplike kote gad nasyonal nan peyi Meksik yo entèdi Ayisyen sa yo vann nan lari a. Radyo Pale Ayiti, Radyo Lavwa di Pèp, madam mesye, bagay la konplike nan peyi Dayiti avèk kesyon gang ki pran peyi a, ensekirite a goch a dwat, bagay la tris an Ayiti. Fidèl pwofèt Bèje yo fache, yo dedouble, yo mande pou libere pwofèt Bèje prese prese paske l inosan, ebyen sa yo akize l la se manti. Anpil fidèl ebyen ki te nan legliz pwofèt Bèje a yo fache, yo toumante, yo di e arestasyon pwofèt Bèje li ilegal. Ebyen yo deklare pwofèt la se e konvèti li t al konvèti bandi Izo. Pwofèt Berger menm pale, li di soti l nan Vilaj de Dye, se bandi yo l t al preche. Li di li te al pale avèk gang Izo pou Izo te kapab aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè pèsonèl li, ebyen yo tou mete pwofèt Berger anba kòd. Ebyen anpil moun fè kwè se manti pwofèt la ap bay, dosye al preche bandi yo se pawòl l ap bay. Kòman fè w pral pwoche, ou pral preche bandi san staff ou, san moun ki nan legliz ou, ebyen ou menm sèlman sot nan vilaj la. Ebyen pwofèt Berger ki oblije bay yon pawòl, li.